Bonswa, bonswa a tout konpatriyòt nou yo, kèlkeswa kote nou ye, k ape swiv live sa a. E mwen konnen ke anpil nan nou menm ap mande kote Doktè Gabo, kote Doktè Gabo. E nou petèt kapab wè ke nou pa t la, nou te an vwayaj. E men pandan nou te an vwayaj la, nou te osi ap travay paske pandan vwayaj la, se anpil rankontr avèk anpil, m te kapab di gwo tèt, avoka, advocate ki nan domèn imigrasyon, pou nou kapab konnen egzakteman ki mwayen e ke nou kapab akonpanye konpatriyòt nou yo, kèlkeswa kote yo ye. Donk, nou konnen premye gwo kesyon ke nou genyen, se lèt ke nou tout resevwa. E mwen espere ke si nou t ap swiv live ke nou te fè avan yo, nou te deja di yo ke nan 37 paj ke yo te voye ban nou, youn nan paj yo te di ke yo pral voye lèt ba non sèlman, e yo pa sèlman a benefisyè la, men osi a sponsor yo. Donk nou konnen anpil nan nou menm resevwa lèt, anpil nan nou menm nou panike, n ap poze kesyon, kisa pou nou fè, kisa pou nou pa fè. Donk se youn nan rezon ki fè nou la jodi an pou nou kapab fè yon ti pale w de lèt la. Ankò, nou espere ke ou menm k ap swiv live sa a, ou p ap sèlman swiv li pou tèt pa ou, men w ap pataje l avèk dotre moun. E youn nan bagay ke n ap mande, espesyalman a nou menm ki an Ayiti, paske nou konnen gen anpil nan nou menm ki ap swiv live yo de Ayiti dirèkteman, e malerezman anpil moun ki nan peyi pa bò isi, yo tèlman okipe al fè de twa djòb, yo pa janm gen tan pou yo swiv live yo. So, ou menm k ap swiv live la an Ayiti, tanpri, tanpri, menm si se atravè WhatsApp, voye link lan bay moun ki isi yo, paske trè souvan nou reyalize se atravè sa k ap pase aktyèlman ke nou reyalize gen anpil moun ki nan peyi pa bò isi ki pa reyèlman branche, ou di mwen ki pa ap swiv a la lèt enstriksyon ke nou toujou ap bay nan live yo. Se sa k fè anpil ladan yo an reta, yo pa gentan fè sa yo gen pou yo fè, paske tou senpleman yo pa swiv yo. Donk, youn nan pi gwo sèvis ke w kapab rann nou, se lè ke ou pataje live yo. Men lòt bagay n ap mande, se ke li enpòtan pou ke lè w ape pataje live yo, pou konnen egzakteman se dirèkteman sou YouTube paj nou an oubyen Facebook paj nou an. Pou ki rezon? Paske kòman w ta fè konnen ke nan kriz sa ke nou ye jiskaprezan, gen yon seri de live k ap fèt, k ap di Doktè Gabo di, alò ke se pa sa nou di. Nou pa vle pou moun ap pran enfòmasyon ke nou bay lan epi pou detounen l, paske nou ap viv nan yon moman ki tèlman kritik, nou pa kapab bay tèt nou le luxe pou n ap pase movèz enfòmasyon. Donk se youn nan rezon ki fè nou oblije mete yon warning sou tout paj social media nou yo, si jamè ke ou defòme enfòmasyon ke nou mete yo, nou kapab trennen w devan lajistis, paske lè w fè sa, ou pa ede, se pa pou kont nou, nou pa gen sousi pou tèt pa nou, men nou gen sousi pou tout konpatriyòt nou yo ki oblije ap pran de desizyon ki reyèlman enpòtan, men baze sou movèz enfòmasyon, yo pa kapab pran bon desizyon. Donk sa se de bagay ki trè grav e nou pa vle ke moun ap pran live nou yo pou yo detounen yo, pou yo bay movèz enfòmasyon. Donk, an nou pale de lèt la. Nou tout resevwa yon lèt ki vini dirèkteman nan inbox nou an, ki genyen, m te kapab di, twa pati ladan l. Premyè pati an, se termination de parole, ke nou tout deja okouran, nou te konnen l deja, nou pale w de li menm. Premyè pati an di ke effective March 25th, sa vle di ke 25 mas ki sot pase a la, e DHS, Department of Homeland Security, li detèmine a diskresyon de sekretè deta a ke pawòl ke nou te genyen pou te pèmèt nou rantre isi an, li fini apati de 25 mas sa pou lè 4 peyi ki anndan pwogram nan, ki se Kiba, Ayiti, Nikaragwa e Venezuela. So, pawòl la, depandamman de ki lè w te rantre, gen de moun ki gentan, pawòl yo a gentan fini deja paske yo te rantre depi o debi pwogram nan. Gen de moun se nan mwa mas la pawòl yo ap fini. Men gen de moun ke pawòl yo ap fini jiskan 2026 paske yo fèk antre. Ke l te fini, ke dat ou an te fini prèske nan zòn janvye, fevriye, mas lan, an tèm de dat ke w te genyen an, ke li t ap fini jiskan 2025 oubyen 2026, yo di w ke apati de 25 mas sa a, li fini, li tèmine, yo mete fen a li menm. Donk, yo di w ke pandan fen sa a, yo mande pou ou menm ki pa t genyen ankenn lòt opòtinite, ankenn lòt vwa, moun sa yo, yo mande pou yo kapab panse a retounen nan peyi. Se sa ke nou toujou di yo ke pawòl la e desizyon sa a, li pratikman gen enpak sou moun ki sèlman genyen sèl vwa sa a ki se pawòl la, ki se Biden nan, ki se sa nou rele CHNV an, yo pa gen ankenn lòt vwa ankò. Donk, si w pa gen ankenn lòt vwa ankò, ou sipoze konsène de desizyon sa a. Men si w te gentan gen vwa, pa egzanp, nou di w tps oubyen azil oubyen any other vwa, nou di w ke ou pa genyen pou fè tèt cho, ou pa genyen pou worry paske li pa konsène w. So, se trè enpòtan pou nou klè, pou nou di w ke yes, lèt la vini, men ou pa bezwen ap fè tèt ou cho pou di men lèt la vini, yo mande m pou depòte, paske lèt la byen klè, li di konsa ke pou moun, unless you have yon lòt baz pou rete nan peyi a. E si w gen tps, se yon baz, si w aplike pou azil, se yon baz, oubyen si w gen yon family petition, se yon lòt baz. Sa vle di ke lèt la, moun ki pou worry about li, se moun ki pa t gen ankenn lòt baz. Sa se sa ki enpòtan pou nou wè nan lèt la. Dezyèm pati an, se pawòl autorisation de travail. Autorisation de travail lan, lefèt ke nou te di w sa, pawòl la, e kote genyen an, li te ba w yon seri de benefis, e youn nan benefis yo, se te autorisation de travail, puiske pawòl la tèmine, autorisation de travail la tou, yo di w li otomatikman tèmine, men yo bay dat d'expiration an k ap fini le 24 avril 2025. Sa vle di ke si se sèlman Biden nan sèlman ou gen, ou pa gen ankenn lòt bagay, se work permit ou an te se sèlman fèt sou pwogram Biden nan, le 24 avril sa ki vin la, yo di ke pawòl e autorisation de travail ou a sanse pratikman revoke. Donk, again, se youn nan rezon ki fè ke pou nou di w, menm lòske work permit ou an te di l ap fini jiskan 2026, men akoz de memo sa a, yo mande pou ke ou si e sèten ou konprann ke work permit ou an fini. Dènye bagay ke yo mande, se ke yo mande pou ale sou website USCIS lan pou soumèt prèv pou montre ke ou te genyen yon lòt fòm de otorizasyon pou rete nan peyi an. Sètadi ke anpil nan nou menm ki resevwa yon reçu de USCIS, etc., yo mande pou ke nou kapab ale nan account nou an pou ke nou kapab mete fòm sa. Men, li tou di ke lefèt ke w mete l la, yo ba w yon dat pou w mete l la, anpil nan nou menm kwè ke dat nou an se avan 13 avril 2025, men ke w mete l, ke w pa mete l, sa pa vle di ke si w te gen work permit, ke work permit lan pral mache, paske yo di w, menm lòske w mete l, si work permit ou an tèmine, li tèmine, pa gen anyen kapab fè. Mentnan, kesyon ke nou genyen an, se kisa n ka fè, kisa n ka fè. So, lè m di, ban mwen eksplike nou rapidman ki kote nou ye e kisa nou kapab fè. E nou konnen ke gen anpil òganizasyon ki te deja mete yon lawsuit against administrasyon an pou kesyon pwogram CHNV an ou ankò pwogram Biden nan. E gen 2 court appearance, sa di ke moun yo prale prezante devan jij yo, gen youn le 7 avril, gen yon lòt le 10 avril. Se nan rezon sa ki fè ke n ap di tout moun, ankò yon fwa, n toujou di w rete latèt poze, rete avèk latèt poze, right? Frèt, frèt, pou ki rezon? Paske the good news is that nou gen yon premye lawsuit pou menm bagay sa, pou yo wè èske sa administrasyon an fè, èske l legal. Nou gen yon premye lawsuit ke le 7 avril, nou gen yon lòt ki le 10 avril. Se sa ke, piske yo ba nou jiska 13 avril pou nou upload dokiman, n ap mande nou pran yon ti tan, poko fè anyen, an nou tann pou nou wè sa lawsuit 7 avril lan oubyen sa lawsuit 10 avril la di. Donk, once ke nou konnen kisa yo di, then n ap retounen vè ou menm pou nou di w whether or not ou kapab fè e upload dokiman oubyen pa upload dokiman. Pou le moman, nou pa, again, nou pa konseye w pou le moman, tande byen wi, nou di w, pou le moman, nou pa konseye w fè anyen, nou konseye w rete trankil, poko fè anyen. Pou ki rezon? Paske gen 2 e lawsuit, youn k ap pral prezante devan jij le 7 avril, yon lòt k ap prezante devan jij le 10 avril. Donk, piske dat sa yo avan dat ke yo ban nou an ki se 13 lan, donk li mye ke nou tann e ke lè nou gade sa yo di nou le 7 avril oubyen sa yo di nou le 10 lan, n ap still gen tan pou nou mete e pou nou upload dokiman avan deadline lan. M espere nou konprann sa m vle di an. Sa di ke yo ban nou deadline ki se 13 avril, before, avan 13 avril, piske nou genyen pou n al prezante devan tribinal le 7 avril, yon premyè fwa, epi yon dezyèm fwa le 10 avril, paske se 2 ka diferan. Donk, ann nou gade pou nou wè sa yo di, sa jij yo di, èske sa gouvènman an fè, èske l legal oubyen pa legal avan ke nou al fè anything. Donk, nou toujou di yo, lè nou ap pale avèk ou, nou ba w e pwennvi jeneral de jan ke nou konprann sitiyasyon an. Men nou pa pran ka pa ka, paske ka pa ka, nou toujou konseye yo al chita avèk yon bon jan avoka ki konprann bagay yo, m byen di, yon bon avoka ki konprann, ki kapab li tèks lan e kapab entèprete tèks la selon sa lwa a di. Byen klarifye l pou ou, paske dèfwa nou al devan yon pakèt bann moun, men malerezman yo pa kapab entèprete sa tèks lan di an. Se sa k fè nou byen si ke w al kot yon moun ki konprann tèks lan e ki ka entèprete l pou ou menm avan. So, konsèy endividyèl yo, konsèy pèsonèl yo, pou pran desizyon pèsonèl ou, pou pran desizyon endividyèl ou, nou pa kapab atravè yon live di w men sa pou fè, men sa pou pa fè. Se de bagay pou ale chita avèk yon konseye ki bon nan domèn nan, paske chak ka yo diferan youn de lòt. Sepandan, sa n kapab di w, an vèti de sa lèt la di an, ki mande pou nou tout ki la, ki te gen tan rantre nan pwogram nan, e ki genyen yon lòt mwayen, ke nou genyen oubyen ke nou pa genyen, yo mande pou nou ale online pou nou al upload. Le fèt ke nou di gen 2 lawsuit, youn k ap vin le 7 avril, youn lòt k ap vin le 10 avril, nou di w, nou konseye an jeneral pou tann, poko mete anyen jiskaske nou tande sa k soti le 7 la oubyen sa k soti le 10 lan, e apati de sa k soti, n a va di w yes or no, èske pou ale upload dokiman oubyen pa upload dokiman. Nou espere sa klè. Dezyèm bagay ke nou vle di, se ke ou menm ki te deja ranpli yon aplikasyon, pa bliye m te di sa depi o depa, depi w ranpli aplikasyon either pou TPS oubyen pou azil oubyen pou yon lòt family petition, ou pratikman pa, ou sòti de Biden, ou tonbe anba yon lòt estati. E sa nou byen klè, nou bezwen si e sèten lè nou gade moun ki ranpli TPS, ki gentan resevwa TPS yo, etsetera, ki enkyete, m di m pa konprann, se paske nou pa swiv sa nou di an, paske nou toujou di w, depi w te gentan jwenn yon lòt mwayen pou pwoteje tèt ou, ou pa anba CHNV ankò, ou pa anba Biden. Ok? Sepandan, nou bezwen si e sèten, pandan ke w pa anba Biden nan, nou bezwen si e sèten pou nou wè èske l fè sans pou al upload aplikasyon oubyen pou pa upload. Donk, sa trè enpòtan pou ke nou kapab klè de sa. So, lòt bagay ke nou vle di, demen si Dye ve, nou menm ki nan leta de Massachusetts, nou genyen lawsuit tou ke nou te di w, ke nou mete pou TPS nan. Paske pa bliye, TPS lan, se anpil nan nou menm, se vwa sa ke nou genyen pou nou rete nan peyi a, pou nou kapab kontinye travay. Administrasyon an deja mande pou yo koupe tan ke nou te genyen an de fevriye, li voye l pou out. Nou deja gen yon lawsuit demen si Dye ve k ap fèt nan Boston. Sa vle di ke ou menm ki nan peyi a e ou menm ki nan leta de Massachusetts, espesyalman ou menm ki citizen, pou ki rezon nou di ou menm ki citizen nan? Paske avèk jan lari an yon ti jan mabyal, so nou vle plis ankouraje moun ke estati yo trè solid pou kapab nan lari an, pou kapab montre sipò. So ou menm ki nan peyi an, ki citizen oubyen ki gen green card, demen si Dye ve, e nou genyen n ap prezante devan Federal Court nan Boston, ki chita nan 1, nimewo 1 Courthouse Road nan Boston. Se demen apati de 8 è 30 n ap tann anpil mobilizasyon devan Courthouse lan, e moun k ap antre anndan yo apati de 9 è 30 y ap ka antre anndan Courthouse la pou yo swiv jijman k pral fèt demen si Dye ve pou nou mande jij lan pou li ede nou avèk kesyon TPS sa a, pou TPS la kapab rete nan dat nòmal li an, ki se fevriye olye de out. Pou ki rezon? Se paske n ap eseye pran tan pou nou gentan non sèlman. retounen nan fevriye a, men osi pou nou gentan gen tan pou ke n al batay, pou ke lè fevriye an rive, pa menm fevriye, pa bliye, nou, se prèske 60 jou avan, so depi an desanm pou n al batay pou ke yo kapab kontinye extend TPS la pou nou. Donk batay yo, kounye a se nan court y ap fèt, se nan sistèm legal la, se ladan l ke nou ka batay. Pou ki rezon? Paske nou kapab wè ke sitiyasyon an trè mabyal nan lari an. Donk, se atravè sistèm jidisyè la ke nou kapab itilize pou nou batay. So, demen, si Dye ve, nou menm ki nan Boston, n ap nan One Courthouse Road nan Boston, e sesi n ap mande tout moun ki kapab fè deplasman, fè deplasman. Pou ki rezon? Paske lè nou soti, nou montre sipò nou, sa fè ke yo wè ke gen anpil moun ki konsène pa sa k ap pase a. Men si yo gade, yo wè ke tribinal la vid, pa gen moun, lè sa a, se kòmsi m ta di w nou pa enterese nan sa k ap pase a. E sa n ap di trè trè klè pou tout moun konprann ke sitiyasyon k ap pase a la a, kòm mwen te di w deja, ke w te citizen, ke w te gen green card, kèlkeswa estati ke w genyen nan peyi a aktyèlman, li enpòtan pou nou konnen ke nou tout an danje. Se sa k fè li enpòtan, lè ke gen yon bagay k ap pase konsa, ki bò ke nou pral devan tribinal, li enpòtan pou nou kapab sòti, pou nou montre sipò. Paske jodi a, se moun ki nan CHNV, se moun ki nan TPS. Demen si Dye ve, se te deja klè, demen si Dye ve se ou menm ki gen green card. Aprè sa, se ou menm ki genyen citizenship, paske nou kapab wè jan bagay yo ap vire la, kèlkeswa estati ke w genyen, ou an danje. Se sa ke n ap mande nou menm ki espesyalman ki konn priye, nou menm ki konn priye nan peyi a, ke se Ayiti w ye, ke se pa bò isi Ozetazini. N ap mande legliz yo, se le moman pou nou kapab mobilize pwisans de la priyè, paske sitiyasyon an reyèlman grav. Nou konnen ke m toujou la pou mwen cheer you up, pou nou di ann avanse, ann avanse, ann avanse, men fòk mwen di w ke nou nan yon sitiyasyon ki trè kritik. Sa vle di ke non sèlman ke n ap fè aksyon, men sa menm jan nan tan d'Estè, ki bò ke yo te oblije pibliye yon jèn pou ke tout moun te kapab antre nan jèn, nan priyè, mwen panse ke se nan epòk sa ke nou ye. Mwen menm k ap pale avèk nou la, mwen kòmanse jene pou kont pa m. Mwen mande moun ki bò kote m ki kapab jene pou yo jene. Pou ki rezon? Paske sitiyasyon an trè kritik. M pa konn ki mo pou m itilize pou m kab eksplike nou l, men m espere ke nou menm ki lidè relijye, n ap ankouraje legliz nou yo, n ap ankouraje manm legliz nou yo pou yo antre nan batay la pa lapriyè. Pandan n ap priye, pa egzanp, demen si Dye ve, m espere depi aswè a, nou tout ki konn priye, nou tout ki kwè ke Bondye kapab fè yon mirak, n ap kòmanse priye pou tout avoka yo ki pral kanpe devan jij lan pou defann kòz e konpatriyòt nou yo pou TPS. Se pa sèlman pou Ayisyen, se pou Ayisyen e Venezuela demen si Dye ve. Sa vle di ke depi aswè a, n ap envite w pran chemen lapriyè. E si w gen de twa zanmi w konn rele nan telefòn, olye w rele nan telefòn pou w ap pale de sa k ap pase nan TikTok, di an nou priye. Demen si Dye ve lè w leve ankò, kenbe priyè w. Moun ki pa ka rive nan court lan, kote w ye a, al priye. Paske nou kòmanse, nou sipoze devan jij la a 10 è, epi pou yo ban nou desizyon by 11 è, 11 è 30. So, n ap mande concours de la prière, paske sitiyasyon an, kòm mwen di, trè danjere. Nou wè jan sitiyasyon ap pase, pa gen lwa vrèman, yo pa respekte lwa yo, yo pa respekte desizyon jij yo, yo pa respekte anyen. E nou konnen konpatriyòt nou yo pa ka genyen le luxe pou yo di y ap retounen mare pakèt yo ann al Ayiti. Nou konnen yo pa kapab malerezman. Donk, piske se nan peyi a nou ye, nou oblije mare senti nou nan peyi an, nou oblije pran tout sa ki posib pou ke nou kapab pase moman sa. Donk, nou menm nou kòmanse par le jeûne nou menm, pèsonèlman, n ap jene pou ke demen si Dye ve kapab yon jour de victoire, ou menm bò kote pa w, n ap envite w fè menm bagay la, sitou espesyalman pou demen maten, epi pou le 7 avril avèk le 9 avril ki bò ke nou pral plede koz pou non sèlman TPS, men osi pou CHNV. Pastè m yo, tanpri, dekrete jèn pou nou nan legliz yo, dekrete priyè nan legliz yo, spesyalman pou Bondye kapab rantre nan kè nou, moun sa yo ki nan nouvèl administrasyon an pou ke yo sispann tèworize kominote nou yo, yo sispann kreye panik nan kominote nou an, yo sispann ap kouri dèyè nou tankou de moun ki san zabri, san azil, paske se sa k ap pase la, e nou di ke pa gen pèsonn moun ki alabri. Ou menm ki lontan te konn panse w alabri, nou di w pa alabri. Donk, ankò yon fwa, se le moman pou nou ame nou de fòs, de kouraj, espesyalman de fwa, pou nou priye pou Bondye di yon mo nan sitiyasyon ke n ap pase a. Nou p ap rete anpil jodi a, n ap pran de twa kesyon, epi pou nou kapab move, paske anpil travay gen pou fèt antre jodi a e demen. Wi. N ap di w ou pa poukò w nan jèn nan, paske nou gen moun la a, ki chita la avè nou la a, ki ap jene depi kèk tan. Yes. Ou konprann? E nou panse. Men ou sonje tou, dènyèman nou te di, n ap mete lafwa nou an aktivite, pa vre? Yes. Men fò n fè de mouvman tou pou akonpanye lafwa. Exactement. Ou sonje? Yeah, la foi sans les œuvres est morte. Se sa k fè n ap envite moun, non sèlman pou ap priye, men osi vin akonpanye konpatriyòt nou yo nan sa k ap fèt yo. E nou panse sa li valab non sèlman pou sa k ap fèt demen Boston, men gen youn tou k ap fèt New York. Yes. Paske, e se pou menm bagay la, pou Ayisyen avèk Venezuelyen. Yes. Donk, nou panse ke Kèlkeswa kote nou ye, se sa, se youn nan rezon trè enpòtan. Sa di ke genyen anpil lawsuit k ap fèt, non sèlman nan leta de Massachusetts, nan Boston, k ap fèt nan New York, gen ladan yo k ap fèt Florida, gen ladan yo k ap fèt New Jersey, gen ladan yo k ap fèt Chicago. So, se youn nan bagay ke nou mande w pou fè, kèlkeswa kote w ye, fò w al poze kesyon. Avan nou vin nan apèl, nan live lan, nou te avèk senatè yo ki bon ap diskite kisa n ka fè, paske nou konnen gen anpil moun ki genyen, ki mete aplikasyon pou work permit lan, men yo poko janm voye l ba yo. So, nou ap pale avèk yo pou n mande kòman èske kapab fè pou yo expedite work permit yo pou moun k ap tann yo. Men, sa nou vle di, pou le moman, se pa le moman pou ke nou rete de manyè pasif, se le moman pou nou an aksyon. E kote w ye, kèlkeswa kote w ye, gen yon bagay ou kapab fè. Si w ka priye, ou ka priye. Si se yon lèt ou kapab fè, ou kapab voye yon lèt. Si se yon apèl a senatè yo, ou kapab fè yon apèl. Si se lè ke gen yon kanpe, ou kapab fè yon kanpe. Kèlkeswa kote w ye, gen yon bagay ke w kapab fè. Sèl bagay nou pa vle, se rete endiferan avèk sitiyasyon k ap pase an la. Answit, yo pa voye pèsonn al fè vyolans tou. Ditou, ditou. Tout moun se òganize w, fè aksyon ki posib, de fason pou yo tande vwa w, pou yo wè w ap aji. Egzakteman. Ya, paske si w ap fè vyolans, ou pral mete w nan sitiyasyon ki ankò bokou pli difisil. Se sa ke kèlkeswa sa n ap fè, se de manyè pasifik n ap fè l. Pa egzanp, si se kanpe pou n kanpe, konprann, si se manifestasyon, kenbe yon sign. Men sa m vle di, se sitou moun ki nan peyi a lontan, ki genyen US citizenship oubyen ki gen yon green card. Se sa. Moun sa yo, se nou menm ki pou n pa di ke, wo, o, sa e pou moun TPS yo, se pou moun Biden yo, se pou moun border yo. Se nou menm, se nou menm ki genyen yon devwa, yon responsablite pou n pwoteje sila yo ki nan de sitiyasyon ki reyèlman difisil. Sonje koze sa a, lè bab kanmarad ou pran dife, Mete pa w a la tranp. Mete pa w a la tranp. E sesi, kòm nou di, jan nou wè sitiyasyon ap pase la a, kòm nou kapab wè, e gen moun k ap vwayaje, ki gen green card, epi yo kenbe yo. Gen menm US citizen ke yo kenbe yo. Pa mande Bondye si yo wè ke se yon US citizen ki te soti nan yon lòt peyi, ke w ye, etsetera. Sa vle di ke se tout moun ki an danje. E se pa le moman pou n ap bay vye blag sou sa k ap pase. Paske m wè anpil moun, yo plis pran plezi ap bay vye blag, etsetera. Se pa le moman pou n ap bay vye blag o moun sa yo, etsetera. Se le moman pou nou reyalize ke se notre communauté, se nos frères, se nos sœurs, se nou menm menm ki an danje. Se nou menm menm ki an danje. Dayè, se le moman pou nou kapab fè solidarite nan kèlkeswa fòm nan. E like I said, nou kòmanse pa le jeûne, nou envite lòt moun fè lapriyè, nou envite moun vin kanpe demen si Dye vle nan Boston, si w nan New York, chache konnen ki dat yo, y ap prezante yo, ale, e 7 avril, 9 avril, etsetera. Fò w konnen dat sa yo pou ke w ale bay sipò ou, paske si nou pa bay sipò nou, nou kite bagay yo ap pran le large, jan yo ap pran le large lan, before you know it, se nan yon twou n ap oblije foure tèt nou pou nou al kache. E sesi san eksepsyon. Se sa m bezwen klè pou nou konprann, san eksepsyon. Sa vle di kisa? Sa vle di ke nous sommes en guerre e fòk nou kapab itilize les outils ke nou gen nan men nou, ke se vwa nou, ke se ekri, ke se prezans nou, ke se priyè, ke se jèn. E pastè m yo, legliz mwen yo, silvouplè, silvouplè, tanpri, òganize legliz yo. Paske si nou te kapab kenbe pou chak jou yon legliz Pran jou lendi se pou youn, madi se pou yon lòt, mèkredi se pou ke every day, 24/7, ke nou kanpe pou nou fè yon chèn de solidarite devan le trône de grâce pou nou mande Bondye gras. Si nou te kapab fè sa, nou t ap kontan anpil paske sitiyasyon an trè kritik, li trè mabyal, li pa look good at all. Sepandan, nou konnen avèk le secours de la prière, Bondye kapab fè entèvansyon li e nou menm tou n ap aji de maniè responsab pou nou fè sa n gen pou n fè e kòm ou wè nou pran le chemin de la justice, n ap kontinye fè sa jiskaske Bondye di yon mo pou nou. Eben, m panse ke nòmalman ou sanse fini. M sanse fini. Wi, men m ta renmen w reprann pou moun yo, pou di kiyès tout bon vre ki konsène pa lèt sa a ki bay la. Paske gon seri de moun, yo panse ke se tout moun ki ladan l. Wi, tout moun resevwa lèt la. Fò mwen di w, depi ou te vini lan Biden nan, pa bliye m te di nou sa deja depi avan, avan ke nou te resevwa lèt la, m te di ke yo pral voye lèt. Kèlkeswa moun ki rantre nan pwogram Biden nan, depi ou te rantre nan pwogram Biden nan, ou te gen imèl adrès ou, nou tout resevwa lèt la. Si w pa resevwa lèt la, al tcheke imèl ou. Paske tout moun resevwa lèt la. Sepandan, sa m pa vle, m pa vle pou nou panike, pou nou di, woy, paske nou jwenn anpil moun ki gentan fè kòmantè, mezanmi, men voye lèt pou yo depòte nou. Mwen vle di ke lèt la trè klè, se si ou pa t genyen yon lòt vwa. Ou konprann? Se sa k fè nou te batay anpil pou ranpli pou tps, nou batay anpil pou ranpli pou lòt fòm de pwoteksyon. So, dans la mesure ke w gen fòm de pwoteksyon sa a, ou pa genyen pou worry, pour le moment, m toujou di pour le moment. Pou ki rezon? Paske nou nan yon administrasyon, chak jou bagay yo chanje. Ok? Pour le moment, ou menm ki te deja fè yon aplikasyon kèlkonk ki gen yon reçu, dayè, si jamè ou gen pou al upload, se reçu ou te resevwa, menm lòske ou poko genyen benefis lan. Sa di lè w ranpli pou tps, tps ou a gen dwa poko vini, men ou gen yon reçu ki montre ke w te ranpli pou tps. Ou gen yon reçu ki te montre w te aplike pou azil oubyen nenpòt lòt pwovizyon ke w te genyen. So, si nou gen pou nou monte, se bagay sa nou pral monte pou nou montre ke nou te fè yon bagay. Ou konprann? Donk, jiskaske nou di w pou w mete li, n ap mande w, pou le moman, pran yon ti pòz, poko, tann pou n wè sa le 7 lan, sa le 9 la di, e apati de la, nou kapab di w, toujou rete konekte avèk nou. Se sa k fè nou di w epòk sa yo, rete konekte avèk nou e pran nou dirèkteman sou platfòm pa nou an, paske nou pa vle pou al pran l sou lòt platfòm ki bon yo defòme sa nou di an. Paske lè yo fè sa, li pa ede w. Donk se sa k fè nou di w, ou menm k ap tande, pataje link lan avèk tout moun ke w konnen. Pa menm pran chans. Di nenpòt moun ou konnen, ke se yon fanmi, ke se yon zanmi, ke se yon legliz, yon lidè, pataje yo pou yo ka konnen egzakteman sa k ap pase paske nou branche pou nou pran nouvèl la pou ou nan bon ti mamit. Dayè, lè n vin kote w, nou pa vin kote w pou nou di w sa nou panse, nou vin avèk dokiman yo pou nou montre w egzakteman sa k ap pase. Donk, ankò yon fwa, n ap rete an solidarite e sèl sa m ap mande nou, se le moman pou nou reyèlman pase anpil tan nan lapriyè, se yon moman pou nou kapab pase tan dans le jeûne, pou nou priye pou ke non sèlman pou isi, pou delivrans nou nan peyi Ozetazini, men osi pou delivrans Ayiti. Paske nou konnen si Ayiti te bon, nou tout t ap annik ranje ti pakèt nou, n al nan wout nou nan peyi nou. Donk, n ap priye both pou Ayisyen ki Ozetazini e un peu partout à travers le monde e Ayisyen ki an Ayiti, I mean pou le peyi, pou ke Bondye kapab delivre peyi a tou, paske si Bondye delivre peyi a, nou pa gen kenn rezon pou n ta rete la. Men pou le moman, nou pa gen pou nou, nou pa gen pou nou pè pou n ap kouri retounen, kòm nou di, n ap fè yon ti tann, jiskaske nou tande sa bagay yo fèt, e apati de lè nou jwenn li, n ap retounen pou n fè w konnen. Ok? Ankò yon fwa, kenbe la, pa lage, legliz mwen yo, pastè mwen yo, pa bliye, voye zye sou fidèl nou yo, mande kòman yo ye, paske moman sa se yon moman ki kap kreye anpil strès sou yo menm. Pran ti moman, envite yo vini, fè ti seyans avèk yo, e kenbe la dan lapriyè, nou dekrete priyè pèmanans jiskaske nou jwenn delivrans nou. Donk nou tout, an nou fè l ansanm e ke Bondye kapab ban nou yon pòt de sòti..